job. Le goût de ça. Yes, la présentation. Tanpri m di m te bliye la présentation de ça. Ah, wi, te di moun sa manman. Oh my God. Pèp ayisyen nou pral kriye. Eh! Misye pral kraze peyi a. Dieu. Gen dlo la. Bwè ti dlo. Jan m wè bagay la ye la. Manman pitit mare vant. Manmi, menm lè m t ap bay plas, w ap di le goût de ça n ap bay plas, se paske l te nan videyo wi, paske pou l pibliye sou rezo sosyo a. Manje a te gen twòp asid. Bagay la pral grav wi. E l te gon ti fòs sèl. Se paske w ta Pèp ayisyen nou pral kriye. Pedan, ban m di w. I don't want peace. Sa piblik la, sa, kijan, èske piblik lan la ansanm avè nou? Piblik lan pa la ansanm avè nou. Se nòmal, jan manje a fèt la, fò m di la présentation de ça, fòk mwen di le goût de ça, la couleur de ça. Piblik lan pa la ansanm avè m, lè pa ou t la ansanm avè m, sa e sekrè nou de a Bò isit m pè nèg isit. Hein? Imajine w, piblik lan p ap koute nou. E nou de a k ap manje l. E nou t konn afè nou, se nou k konn kòman manje a te sòti ak pa kòman l te sòti. Èske w konprann sa m ap di w la? Antouka, e kounya m konprann rezo sosyo. Nan mòd Emili. Retounen nan kò m tande. Oh shit!